fasil. Ayibobo mesye, ka fasil, sa pa. Mesye, ouvè kò nou mesye, wè sa la tèlman la mesye, m panse ke m trè kontan anpil men, m alèz, m santi m alèz, m santi m fyè menm lè nou bò kote m mesye. Pase m pa ka pase moman ansanm mesye. M ap di w la, Lò, ou konnen m santi m alèz anpil nan kay la, wi Lò. Monchè, lakay ou ye. Ban m ri ti fanm mwen non nèg. Yo, e sa m ta pral poze w la, e menm. Ou menm toutan m gen, ban m tou ti, ban m ri ti fanm mwen non. Ah, ou konnen men, nan weekend nan men, nèg ap enjoy yo. Yo, sa m di w men. Aktyèlman, ou mande m si m pou ti fanm nan vrèman vre men. Yo, sa m di w men. Aktyèlman, moman an la, bòdèl, m tèlman gen fanm sou kont mwen men. Fanm, yo, se tèt chaje bòdèl. E menm, ban m di w, avantyè tèlman m vire lari a nèg, m pa janm jwenn yon fanm non nèg. Ou toujou ap koute bagay trapde a menm. Non, m pa janm jwenn yon fanm non nèg. Ban m istwa pa w la non menm. Ou janm gen toujou menm. Ah, mesye, ou konnen moman an, m pa konn moun menm. Sa vle di, ou konnen nan tankou weekend nan papa, m te enjoy, m te fè tou lè bagay kwa. E nou menm kòman sa te ye? Ebyen, mesye, nou tou lè de. Ebyen, e sèl sa k pa peyi m wi. Lè fin mesye, n ap jere m, n ap vin, n ap kite m vin, n ap vin, n ap kite m vin lakay mesye, nou pa pran anyen serye ou menm. Tout sa w fè ou menm, se, m mèt di se, kòman yo di bagay sa yo, vakabon k ap jwe. Non, se pa tele sa vakabon. Mesye, poukisa m apiye sou nou? E zanmi nou ye, mesye? E zanmi nou ye? Chak fwa m toujou vin lakay nou, mwen k ap chache jwenn kote nou ye. Yo, tanm si n ap mennen, mesye, nou pa janm kapab fè m jwenn yon fanm, mesye. Si toutfwa m di w sa menm, eskize m wi, men pa chanje menm, chanje baz. Mwen menm ki dwa wè w jodi a demen m pa pa wè w, men si toutfwa w gen madanm ou gen timoun bòdèl, m panse ke sa se yon fanmi li ye, sa m di w la. Li se yon fanmi, men se pa pale non menm. M pa konnen sa ki pwoblèm ki vin pase menm ki fè medam yo pa vle wè m nèg. Sa e bòdèl, tèlman la mesye, eskize m mesye, m vle di sa k pral vin la men. Jodi a tèlman anfòm menm. Bon, jodi a m ap byen kontan m prezante m. Di m nan sa w ap fè, w ap touche m legliz la, e m pa gen. Kote sa misye di la? E di m non, ou gen, ou gen, ou pa gen. Yo, m ap di w sa menm, kòman pou pa bliye menm. La e senk ta vle di yo voye nou menm, se yon misyon menm. Yo voye nou vin ranpli, dayè ou konnen medam yo menm, se pou kase kèkè yo menm. Sa w di a bon, bon bagay li di la, bon bagay li di. Bon bagay. Ah, ou konnen mesye, kòm m pa konnen kòman sa te ye pou nou nan weekend nan mesye, kòman sa te ye menm? Eskize m wi men, m panse m tande pòt la frape men, Sanble li di a. Eskize m mesye, non, ban m ale pito menm. Ban m ale pito papa. Non, oh. Ban m ale pito monchè. Ban m ale rele l pou ou. Ban m ale pito papa. Ou konnen mesye, misye gon jan tizè fanm nan kò l papa. Misye gen twòp fanm. Li bay twòp fanm, misye gen twòp fanm papa. Misye gen twòp fanm. Fanm, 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 misye menm. Misye kapab, pou m kapab jere yon fanm tou nèg. Non, fò degaje w, degaje w, paske mwen menm tan la e tou lè. Epi nèg la gen fanm, plen fanm, nèg gen fanm, fanm. Misye son nèg, misye renmen fanm anpil papa. Sa e ti sanble bagay sa, bon, sa m di w non. Eskize m wi. Bonswa. Non pa m se Nènè. Non pa m se Neika. Sa e ti ledi a ke m t ap pale nou deja mesye. Neika. Ti fanm ke m renmen anpil mesye. Ki fè m plezi anpil. Neika, anchante, Neika. An menm tan, kòman w rele? Lionel. Mèsi. Ok, ok. Apa sa sa ke Mwen byen, sa va. Sa pa mal. Mwen pa janmen fè. Sa pa mal menm. Ke ou konnen pwoblèm entènèt la ba moun pwoblèm nan zòn nan. Ap fè. Bon, eskize m, patnè pa m, ou ka fè Neika chita? Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Neika, kay la se bèl, ouvè kò w, ouvè kò w. Èske ou di m sa menm, m panse ke sa te nan tèt mwen. Mesye, pa di m ap dòmi, mesye, konnen depi m gen ti bebe m nan stomak m lan, ou konnen fò tout sa k posib m ta sipoze. Mwen sa m di w la, mesye, mesye bèl nèt, mesye, eskize m. Non, nou deja konn tout bagay. Ok, nou mèt. Ou mèt degaje w, degaje w. Cheri, di m non. An pasan, di m non, di m non. Mwen byen, yo byen, tout moun anfòm, yo byen. Ou konnen cheri, menm mwen ke m pa ansanm avè w, m panse ke sa rete m trè pa byen pase, m konnen ke prezans ou manke m anpil. Mwen menm tou. Pa pwoblèm. M konnen zanmi, m konnen zanmi nou ye, konnen tout fanm sa misye gen an, donk fanm an pa ret la. An di w pa depase, monchè, a de fanm ke misye nan. Lòt de fanm an pasan, e lòt ti dam nan, kòman l te rele? Sa w ap di la menm? Yo, m pa konn sa w ap di la. Sa m tande la? Non, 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 talè, talè. Non, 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 non. Jan w ap pale la, m pa konprann jan mesye a. Lòt ti dam, sa vle di, w ap la, m pa konprann ou non. Cheri, ou panse ke m ka konprann? Jan y ap pale la, se zanmi yo ye, si yo konn yon bagay obligatwa. Wi, se vre, cheri, yo ka zanmi m, men yo pa konn. Non, ou konnen nèg ayisyen nou ye. Cheri, sa pa. Di m èske ou gen tan sou la, m bay n ap enjoy nou la, la, lopital la, e kontwole Ou kwè nan mwen anpil? Kòman sa menm? Ou kwè nan mwen anpil? Mwen kwè se sa Gabriel ap di a, cheri. Non, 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 non.